Mesye dam lasosyete, kouri vin tande on koze. Gen moun ki konn byen konte, men ki pa konn kalkile. Pou sa li pa t menm achte, ou deside fè l peye. Men w pa bezwen enkyete w, gwo monnen w ap vin chèche. Nan goumen w ap trennen, paske pa gen moun ki pou pran men l. Nan tout kwen ou ap pwomennen, men yon jou ou gen pou frennen. Pou dat tout ap feraye pou nan sonje, gen grenn nan pi mike pase po. Pou tout sa ou fè l pase pou rakonte, m pa kwè w ap gen ase dlo. Pou dat tout ap feraye pou nan sonje, gen grenn nan pi mike pase po. Pou tout sa ou fè l pase pou rakonte, m pa kwè w ap gen ase dlo. Ou gen lontan w ap mete, kounya vaz la ranvèse. Menm si w wè ou gen kat pye, kat chemen fò w evite. Nan goumen w ap trennen, paske pa gen moun ki pou pran men l. Nan tout kwen ou ap pwomennen, men yon jou ou gen pou frennen. Ann pa kite tan pase, pou nou sonje, gen grenn nan pi mike pase po. Pou tout sa ou fè l pase pou rakonte, m pa kwè w ap gen ase dlo. Pou dat tout ap feraye pou nou sonje, gen grenn nan pi mike pase po. Pou tout sa ou fè l pase pou rakonte, m pa kwè w ap gen ase dlo. Pou dat tout ap feraye pou nou sonje, gen grenn nan pi mike pase po. Pou tout sa ou fè l pase pou rakonte, m pa kwè w ap gen ase dlo. Pou dat tout M pa ta swete lè yon bagay pase, epi sa m pa ta panse a e sa k rive. Èske w pa kwè se pa mwen k tann? Ou vle m pwouve w sa? Men papa, ok. M te wè Bedson chita avèk Clara. Lòt bò a la, sou pil wòch la, lòt bò a la, bagay. Ou wè si w pa wè lè w pa pil, bò pil wòch la, ou vin sou wout la prale la. Gad nan pòch li pou wè si w pa jwenn 500 goud. Pou la, pandan m anndan an, m ap bwè yon ti dlo, m wè Bedson ale, vrèman vre, li pran yon kòb anlè a, li mete l nan pòch li, sòti ansanm avè l. Mwen sa moun ap pale. Nan pòch Bedson ou di m kòb la ye? Al gade pou wè si w pa wè. M di w, depi m di w, papa, ki pwoblèm, gen pwoblèm 500 goud avè w, 500 goud de kòb, ou pa konn ban m plis kòb. Epi misye t ap diskite nan nivo l ap diskite a. Misye gen vòlè, yo vòlè 500 goud Bedson. Ou konn Bedson kiyès Bedson ye? M ta swete m jwenn 500 goud la sou misye pou l wè sa k ap pase. M ap retire tèt misye sou plas pou m fè l, pou m trase yon egzanp sou yo. Ou kòm ou di m nan pòch li l ye? Gade, ou mèt gade. Wè depi w pa wè l, wè depi w pa wè l, konn se mwen k pran l. Wè m klè, wè depi w pa wè l, men se mwen k pran l. Paske m konnen, m konfime, kòb la nan pòch misye. Anben ok. E pou mwen m pa pede ret nan raje a la. Si m keyi mango yo monte avè yo, menm manman w ap pran yon bagay ladan li. Ou pa ka vin chita la w ap manje tout mango sa a la. Pa gen pwoblèm. Men papa, n ap wè talè. Verifye wi, verifye byen. Bon, jodi a la, ban mwen. Bagay sa yo, jodi a la, jodi a la m pral nan gran bwa tèt dwat. Bon. Al nan gran bwa tèt dwat. Oh, men Bedson wi. Pa timoun. Al fouye misye a, se youn. Misye pou 500 goud m pral fouye l. Avèk kòb m pral gen pou m rich la. M pa bezwen al fouye misye ankò monchè. Kite m al rich. Repo. latè, latè, latè. Wi. Men, nou gen bagay pou nou diskite. Si nou gen bagay pou nou diskite, ou pa ka rete nan tè, nan tè, nan tè. Men kanmenm, w ap vini pou nou diskite paske ou konnen fò m desann. Ou wè bagay tè sa a, la m pa ka nan afè. Menm si m te gen bagay politik, sa pa enterese m. Pa gon politisyen ki ka di m al boule kawotchou la menm. Pa gen pwoblèm, wi. Paske jaden m la, m pa enterese a pèsonn. Wi, depi lè m tou piti, se li menm ki fè edikasyon, fè yon seri de bagay. M ka konprann sa. Men, ou pa ka rete latè, latè, latè. Dèfwa nou bezwen w pou nou fè yon ti pale, nou pa ka wè w. Chèche w nan tout jaden ki te ka gen, nou pa ka wè w. Men kounye a m vin la, m jwenn w nan diskisyon bagay tè, sesi sela pati pa la. La m pral mete yon bannann nan sa la. M ka fini bagay sa. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Bon, gen bagay m pale avè w wi. Monchè. Bon, mwen m vini diskite bagay pa. Non, pa m nan pi enpòtan. Pa m nan pi enpòtan. Papa, ban m di w. M ka konprann pa w la enpòtan. Men si m vini pou se mwen k ap chèche w pou m diskite yon bagay avè w, ou pa ka touswit ou di m ou bezwen m, fò w pale avè m, fò sesi, fò sela. Granmoun rete granmoun. Men sa m vle di w. Aprè w a di, w a bay koze pa w la. Monchè, ou pa ka nan laj sa ou pa konn pitit. Ou genlè bliye si m pase la pou m gen m al fè inivèsite. Afè inivèsite a pa enpòtan, m ap vin tounen vin nan tè yo. Bay inivèsite w la, ou ka kontinye l nan Pòtlen. Men pitit ka pa mennen w pitit. Paske ban m di w bagay, 1, premyèman, 1. Ou menm w al nan inivèsite w. Pitit la, la, l ka pran ti dlo mwen. M ka voye l al pran. Sa w ka fè, tout sa ap fèt aprè wi. Tout sa ou nèt ka fèt aprè wi. Non, m bezwen pitit la. M bezwen pitit la menm. A kiyès m pa fè pitit sa a kounya la? M gen mennaj? Èske m gen mennaj serye? Deja m te wè, m t ap regle bagay serye ansanm avèk kòman rele demwazèl sa, ou te di m non, e ti jwèt m ap fè. Ki demwazèl? Bon, pa lafimen an? E pa e ti jwèt. Bon! Bon, e ti jwèt. Non, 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 m p ap dakò non. Bon, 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 bon. Non, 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 non. Bon. Tande, tande, tande. Ou nan sans mwen la? Non, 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 non. M kanpe la pitit. Pou nan bay ti blag la. M ta te kanpe t ap pale ansanm avèk Djo anba. Kisa w t ap di ansanm avè l la? Djo panse l k ap gen pitit. Ou konnen m te leve l ansanm avè l tou piti. M vin al lave pitit m ya. M wè l nou t ap pale kòmsi nou t ap di m pa wè l. Oh, jan m te wè w te pantan la, sou Djo a la. Non. Ou konnen m pa janm wè l pitit. M te lave l m wè l. Nan le moman nou timoun nou leve ansanm vin al lave. Nou nan moman la epi nou tou salye l nou kanpe nou pa bay ti la yo wè nou t ap di non. M byen kontan w pa t ap di anyen ansanm avè l. Apre sa, di m non pitit. Pitit o, m se pa tonton m ki mennen m anwo isi a pitit, li voye m vin bay yon nouvèl pou li. Kounye a la t fè m moute anwo isi epi m wè w m te byen anvi wè w tou, m wè w byen gwo pitit la. Ah, m la. Ebyen m ap tounen wi. M ap tounen desann paske m pral kote mennaj mwen anba la. Mennaj? Oh. Kiyès ki mennaj pitit? Ou pa ban m siy, ban m siy non. Oh, bon se a mennaj mwen w t ap pale la. Se yon bagay m te vin di l wi, piske m te wè w t ap pale ansanm avè l. Epi m te pantan wè w tou, m di konsa m gen lontan m pa wè w. M di bon m fè wout la ansanm avè w pou nou ka bay ti zen. E vre, Djo? Wi. Gen zen pitit. Ebyen oke pitit, n a pale. Fò nou wè pita wi pitit pou nou pale. Wè! Lafimen se yon nèg, m santi li tout la gen kòb. Nan, m te wè sa. Non, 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 non. M pa nan bay enterè a pyès moun. M pa nan, oh, ou te dakò se jwe pou m al jwe fè ti jwèt, ti bagay, ti manje tè. Kounye a la, lè m desann m di w m deside m al fè etid mwen, m al ba sa, etid m pral fè a, pandan m ap kite inivèsite a, m ap tou kite l avèk tout madanm mwen. Ki madanm sa? N ap pran menm bagay. Vye moun Pòtoprens bay sa yo? Kòman vye moun Pòtoprens? Moun sa yo nan bandi yo ye wi. Tout moun pi fò medam nan Pòtoprens, jèn medam sa yo. Tout nan bandi wi. Lè w ale nan inivèsite Pòtoprens, ou kwaze ak tout moun wi. Soti Latibonit pa vle di ou pa jwenn yon moun Pòtoprens non. Sa lakay ou konn mès li, ou konn paran l, ou konn si gon kouri la kote ou prale. Men, lè moun nan pran bandi. M pa dakò menm. Ba enterè w ap regle a m pa ladann. M pa nan ba enterè a pyès moun. Dayè. W ap fè m lwen dwèt tete goch mwen se Nicolas pou wi. Non, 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 m pa ladann menm ditou. M pa ladann. Ba non sa fò non. Hey! Ki zak sak bò jaden m nan la a? Epa! Hey! Lafimen m vin la pou ou wi. Sa w ap fè bò jaden m nan la a? Ou deja dwe m lajan m ou pa ban mwen l, ou pa ban m lajan m, ou pa ban m bwa patat w ap vin kanpe bò jaden m nan w ap vin fè la a? Ban m di w yon ti bagay patnè. Jan w ap kakaye a la a, sa m ye pou ou? Papa w m ye ki fè w pa swen konsa a? Sa w ap di m la a? Ou pa wè tè m tchake? Tè m tchake, m ap tann bwa patat la nan men w, ou pa vle ban m bwa patat la, epi koulye a w pa vle ban m lajan an? Ou konn bay jaden byen se e bwa patat pou w ta plante, gade m w ap monte sou pye bannann yo. Kòman? Tandiske mwen m konnen m ap gade jan w plante yon bannann la a, m wè se yon lajan gaspiye, epi w bezwen bwa patat. Ban m di w. Ki afè bwa patat w ap pale m la? Ou p ap ban m bwa patat la? Ki bagay? Ou p ap ban m lajan an? Ou p ap ban m ni lajan, ou p ap ban m ni bwa patat la? Sa vle di w ap manje lajan an, w ap manje bwa patat la? Ou genlè fout sot bwè kèk kleren monchè. Atansyon wi. Talè, w ap wè sa m ap fè w. Ki bagay? M ap wè sa, ey! Ou p ap ban m bwa patat la? Ou p ap ban m bwa patat la, ou p ap ban m lajan an? Jodi a m ap depase ou pa ban mwen. Kisa w ap fè aprè sa? Ou p ap depase ou pa ban m lajan ni bwa patat la. Ou genlè bliye m. Se sa ban m lajan pou ban m bwa patat la. Ou genlè bliye kiyès ki te konsa. Men tè m prepare, men tè m prepare, wè, men tè m prepare. Pou ban m bwa patat la, ou pa vle ban mwen l, ou pa vle ban m lajan an. Men lapli ap gaspiye. Ou wè kaka w fè la a? M p ap fout ou ni bwa patat ni lajan. Sa w p ap fè? M pral montre w ki bwa m chofe. Sa w p ap fè? Tann. Sa w p ap fè? Tann jan. Sa w genyen? Sa w p ap fè? W ap pran lajan? Ou konn nan frekan a vakabon. Ou fout do. Gade! Menm se vin gade. Menm se vin gade zòn la. Non, pa di la, papa. Non, non, papa, talè, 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 papa, ban m kle la, Tommy. Non, non, Jouket, non, Jouket, non. W ap fè vakabon, w ap fè vakabon tiye sou mwen. Papa, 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 Si w fè vakabon tiye sou mwen, granmoun, w ap pran bò, w ap fè. Non, e pa pran, m p ap lage baton. Piga m p ap ka ba ou de baton. Men mezanmi, de sitwayen nan zòn nan, sa nou gen n ap goumen la? Ki sa batay sa la menm? Ton Jouket, fò w tande m, ton Jouket, ou wè papa m gentan lage pa m. Non, se pa pa w m p ap lage l. M ta fout misye yon de pye kole nan. M pa gen rekou. M pa gen rekou, m p ap lage l. Men m ap tande w. Ban m baton. Non, papa, gade. Papa, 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 papa. Bon, l p ap lage pa l la, ban m baton m nan, monchè, ou fè nèg la ban kou. Lage l, ton Jouket, lage l. Non! Kite bagay sa a. Sa fè mal. Si nou nan yon pwoblèm, se antann pou nou antann nou. Non! Ok. Si ou menm ak papa m ki te pa ka antann nou, kòman n ap fè si m ta nan yon pwoblèm avèk yon moun tou, mwen menm si m ta nan yon pwoblèm avèk yon ti jèn parèy mwen, pou nou ban m konsèy pou m tande? Piga bagay ki rive manman w nan rive w tou non. Se nan pa tande m pa tande m fè manman w al pran yon kanny, fè manman w mouri wi. Se ou gen menm tanperaman manman w, ou pa pran tanperaman m menm. Ou pa pran yon tanperaman teknolojik. Non bon, mwen m di w sa deja. Imajine w mwen tèmine lekòl mwen. Tèmine lekòl la, la gen afè pa l, la fè mwen gen afè pa m wi. Men ou men admèt ke w pa t dakò. Men kòm kounye a w byen di. Kòm Kòm kounye a w byen ou di ke ou gon previzyon oubyen ou gon ide li ka vin gen. Pa vin joure m la non, ou di m previzyon. Pa vin joure m la non. Non, lè m di w previzyon se kòmsi. N ap pran entèlektyèl nou, n ap previzyon, pa m di previzyon. Li vre se w te voye m al lekòl tou wi. Ou pa ka di m previzyon, sa vle di previzyon an. Lè w di previzyon se kòmsi se yon bagay ou prevwa k ka vini. Se yon bagay k ap vini. Men sa w prevwa ou di ou panse l ka gen kòb pou m avè pitit li, pou ou menm pou w ka jwe De mèk pa fre pitit mwen. Non, de mèk, an nou Se nan mizè sa m te pran avèk manman frè w la. Se panse ou panse l pa gen kòb, sa k di l ap gen kòb. Frè w la, manman n te moun ki te devan dèyè, pa gon goud nan li menm. Men kounye a yo fout nan maladi la, kounye a men traka m. De mèk pa fri. Sa menm wè gen avnis. Non. Gen ti avnis devan. De mèk w ap pale a, se panse w panse, èske prèske ou wè l vre? Kòman, e pastè mwen w ap preche m? Papa. M pa gen dwa wè pi devan? Ou ka wè pi devan. Men si tout fwa ou fè yon timoun ou voye l lekòl, se pou demen si Dye vle tou. Se pou l ka panse. Lekòl la ka fè tout bagay? Lekòl pa ka fè tout bagay. Èske lekòl la ka fè tout bagay? Non, li pa ka fè tout bagay. Pou agwonòm la, m ap, mwen m vin la, m ap fè jaden m, m ap fè jaden m, m wè kiyès k ap pi bon. Sou lalin mwen la, l ap ban m plis bèf ankò. Non, sou lalin mwen. Non, m konn sa. Se sa k yo bay respè. Nan bouch mwen, sou mwad je m, m ap fè bagay. Yo bay respè a tout moun. Yo bay respè a tout moun avan yo. Bon, m ba nou agwonòm. Yo pa bezwen ale si se pou yo fè yon seri de bagay. M ba nou agwonòm sa. Wi. Men, fòk ou ka konprann sa tou. Fòk ou konprann mwen. Fòk ou konprann mwen. E pa tout bagay ou bezwen m oblije se dakò, dakò. E pa ou pa di m pa desann se lè m tèmine pou m ale. Wi. E pa m fin tèmine fè tout bagay. Wi. A men si kounye a ou mande m yon bagay m di w m pa wè l. Pitit mwen. Yon moun ap distrè. A nou m ap distrè avè l. Wi. Non, pa fè distrè. Sa tout bagay bon, bon bagay pou fè avè l. Se li menm mwen k nan lide m. Bitasyon m ni m se li menm. Tout santiman m ni m se li menm. Ban m di w. Ou konnen mwen papa w te alèz. Men m pa t janm konnen si papa w se yon vye moun. Kòman papa m vye moun? Papa w pran lajan. Papa w pran lajan nan men m. Papa w kase kou m. Li pran lajan nan men m. Pou ban m bwa patat. Gade pitan m. Wè kòman m prepare yon tè lapli ap tonbe. Papa w pa ban m ni lajan an. Li pa ban m ni bwa patat la. Li pa vle ban m ni lajan an. Li pran ni bwa patat li. Li pa vle ban m bwa patat. Ton Chouket. Ton Chouket. Ah papa, ah papa, papa, ah. Ou menm ki fè m pa vide nèg la atè. Talè, talè, talè. Papa, ban m di w koz. Si l ba w kòb li pou ba l bwa patat la. Si w pa jwenn bwa patat la, fò w pale avè l. Mwen menm depi l pa ban m lajan, mwen m ap kraze l. Non, men Ton Chouket, tande, tande. Tande, ban m di w. Depi l pa ban m lajan, m ap kraze l. Ton Chouket, ou pa bezwen move konsa, ban m di w. Chen an dwe m kòb mwen deja, l fout ban m yon kòb bwa patat, m pap fout ou ni bwa patat ni kòb, w ap vin monte sou mwen. Talè, talè, talè. Ok. Bon, si l pa ban m bwa patat la, si l pa ban m bwa patat la, m ap ba l lajan, bon, m ap kraze avè l. M ap kraze avè l. Depi e sa l di m ap kraze avè l. M ap tann ou tou wi. M ap kraze avè l. M ap fout tann ou. Wè m ap di w. M ap montre w. Wè pye m. Sa fann! Sa fann avè! Sa fann! Fè m ap radote la. M t ap fout montre w bwa jodi a. Mesye papa, pou sa pou nan diskisyon avèk moun nan, ban m di w papa. Si l ba w kòb li vle w ba l bwa patat la papa. Li fout dwe m deja. Kòb sa a se bèl opòtinite m te pran nan men l pou m te ba di l m ap vann li bwa patat, m pa t ko gen pyès bwa patat prepare. Deja ou konnen kòman moun nan zòn nan ye. Si li ba w kòb li pou ba l bwa patat li, ou pa jwenn bwa patat la, pale avè l pou l tann ou. Aprè ou ba l bwa patat la, ou pa konn sa k ka pase aprè. Anben ki jan l vin monte sou mwen kouwè bourik chen an? Paske jan w wè Tochoukèt ap pale a la, ou pa konn sa k ka pase aprè non papa. Sou ki moun? Non, men fò w fè pridan tou papa. Sou ki moun? Mwen m pè vakabon sa yo bò isi a. Antouka papa. Dayè m pa manje nan bòl pyès vakabon bò isi a non frè. M pa dakò avè w non antouka. De tout fason, ann ale, ann ale. Paske papa ou pa ka fè nou diskisyon sa yo. Chè, ou gate san m la wi. Ann fè bò isi papa. Ann ale papa. Gate san m menm. Bay papa pral gen kòb. Ah ou byen di pral gen kòb. Wi, dap gen. Li pral gen kòb. Se prevansyon tap pale a wi, li menm fè prevwa tou. Ah ebyen kote m pran. Se menm prevansyon k tap joure m nan. Gwosè mo wap di. Ebyen menm prevansyon k tap pale avè m nan. Mwen gen prevansyon anba wi. Malfektè! Non, se pa. Non, prevansyon pa nonmen non prevansyon fò pase. Nèg ki malfektè wi. Nou pa pale de li. Lè nou pran prevansyon malfektè a, prevansyon fout mwen on. Ou te di non. Ok. Mwen ou wè, wè. Sa k pou pa pou vwa l k ap kase bwa nan men w la. Ou pa, ou toujou panse menm bagay yo? Ou la ap site non byen fò. Lè m di w sa w menm. Nèg sa fout on nèg on ba kafe, on ba kafe, on ba pye, on ba pye bwa. On ba pye bwa. Prevansyon fout nèg on. E menm, wè menm si sa pa tèmine ann ale. Ann ale papa, ann ale. N a fin diskite sa aprè. Paske sa w ap fè a la pa bon. Prevansyon! Papa ann ale. Woy ann ale. Fò pa banm li nan sijè yo tou. Lè map pale avèw pa pale de prevansyon tou. Men non men si te. Wè pitit mwen, kòm m renmen w, se renmen m renmen w anpil. Lè map pale avèw se renmen m renmen w avèk ou. Met a pitit la sou men an, map fè yon jan m marye nou. Map fè yon jan pou tout sa m gen. M gen bèf, m gen kochon, m gen poul. M gen 17 poul, 3 nouris. Ok, nap diskite sa aprè. Ok, ok, ok. Gen avni. Ok, ok. Gen prevan. Dakò, dakò. Map di sou. Ok, ok, dakò. Oh, pè Lafimen. Kòman w ye? Kòman w ye? Nou la n ap gade. N ap gade wi. Nan vi a se granmoun ki lonje men ba timoun. Ou wè lè w rive kote yon granmoun, m pa konn si papa w ba w abitid sa a, kòm m toujou wè l ap fè tenten, ap pale grimas. Depi w rive sou yon granmoun, se li k pou lonje lanmen ba w, ou pa gen dwa lonje lanmen w. Ou wè sa m di w la? Kenbe sa pou lavi tande frè m. Wi, wi, m ap kenbe sa. M konnen nan zòn nan la, ou se yon bon granmoun. Ou konprann? Non, m bon toutotan yon moun vle mache kòrèk devan m, wi, ou konprann? Depi moun nan chavire, mwen m chavire avè l tou. Mezanmi, sa k pase menm, pè Lafimen? Kòman, m santi w sou tansyon, sa k pase menm? Monchè, ou wè papa w, frè? Sa k pase? Ou wè papa w? Sa k pase? Mwen, m konnen ou menm avèk papa m, nou se de bon zanmi. Sa k pase menm? M pa konn si se kèk kote, se kèk fanm ki sot ba l kèk kout ba la oubyen kèk kleren l sot bwè. Misye vin pou l geri bosko l sou mwen la. Vyèy pete je m. Si se pa ti nèg mwen an la, m fout misye atè plat wi frè. Men mezanmi bagay la pa t bezwen rive jiske la. Bon sa n te gentan genyen? Bon m konnen, m konnen tout tan la nou anba raje ansanm epi pou n gentan rive nan tout nivo sa. Papa w pa konn bagay sa a non patnè m. Ban m bagay la. Ban m esplike w frè m. Wi. Si w fè menm bagay a papa w, mwen m ka voye nenpòt moun anlè m pa pare. Ah nou pa bezwen tout bagay sa yo pè Lafimen. M pa ka gen yon bagay, m di w m ap vann ou yon bagay. Ou pi prese pase m. M pran kòb la nan men w e vre. Men m di w men tèl lè m ap ba w bagay la. Ou oblije tann mwen. M se annik sot kote l soti a tou cho tou bourik. Mesye! Misye bliye m wi. Papa w parèt kareman gason. Papa w rale baton sou mwen wi. Konsa menm, san eksplikasyon? Monchè, men sa k pase, fò m ba w bagay la jan l ye a. Wi, fò w ban m bagay la byen pou m ka jije bagay la. M gon 10 000 pyas. Misye ban m pou m vann l on bwa patat. Men ou konnen jaden yo tanzantan w al byen lwen nan yon jaden isi w vire nan yon lòt jaden lòt bò. Ou pa gen tan pou ta al jwenn moun pou fè koupe bwa patat yo met la atè pou moun. Kounya la, nan lè m rive m al verifye bwa patat yo, m pa konnen ki frekan, ki derespektan, k al mare bèt nan bwa patat yo, devore bwa patat yo ban mwen. Kounya, misye pa menm tann pou m di l men sa k pase, men sa k pa pase, misye rale baton l. Men, tann mwen, pè Lafimen, kiyès k ap oze al mare bèt nan jaden w? Bon, jan m konnen moun bò isi konnen w pa jwe. Epi al mare bèt nan jaden w. Fè papa m ase egare pou l ta pran sa nan men w. Konsa w e pou w reponn menm? Gran bwa. Yon vye jinaz ki fèt, m pa konprann. Antouka, gran bra. Gran bra. Sa m wè a, m mande w si se vre. Pou pwoteje fanmi w. Gran bra papa. M mande w. Ay gran bra. Gran bra. M mande w si se yon sinas ou vin fè m. M mande w pou pwoteje fanmi an. Paske se mwen yo gen. Se mwen yo genyen, m mande w pou pwoteje yo. Depi w pwoteje yo, m ap vini. M ap ba w pafen, m ap fè w santi bon, m ap fè tout sa m dwe fè. Alò, gran bra, se konsa bagay la ye. Antouka, gran bra, rès dosye a nan men w. Ah, pè Lafimen, m pa bezwen nan tout bagay sa. Mwen renmen kote bagay la ye a. Se premye fwa w konnen y ap fè sal nan bagay moun. Se mo sa w wè pou vin di. Pè Lafimen, m pa di bagay sa pou tout pale. M panse w ta pral reflechi yon jan pou ta di non, papa w pa t gen dwa nan al rale baton. De granmoun gen yon bagay n ap regle. Tann nou rezoud bagay la jan pou n rezoud li a. Pè Lafimen, Pè Lafimen, m pa ka mete, m pa ka mete makout la yon bò. Se jan li a e konsa pou m di l. Se verite a m bay mwen menm. Ou ka pa dakò avè m. Men m konnen moun konnen w pa jwe bò isi a. Kiyès ki pral pran tann pou l mare kabrit nan jaden w, Pè Lafimen? Papa w oze di m konsa? Se l ap fè m kriye. Ou wè ki mo l repete? Ou konn sa sa vle di? Kounye a pou ti bagay sa pou n gentan rive jiske la? Ou konn ki mo sa sa? M pa konnen sa k nan mouda misye. Men antoulèka, sa l bezwen l ap jwenn li. Antouka, mesye. Misye di m l ap fè m kriye. Ret tann sa k ap vin pou mwen an. Poutèt 10,000 pyès. Men sèl nouvèl m ap ba w ba li pou mwen. Ou tande? Men nouvèl m ap ba w ba. Di papa w konsa pou mwen. Bon, mwen m pa ta nan bay nouvèl bay non. Ou wè timoun mwen yo? Bat pou yon pye cheve pa rache nan tèt youn, pou yo moun gen yon tèt fè mal. Pè Lafimen se ou k pou jere sa avèk papa m. Se de granmoun nou ye, nou te byen. Mwen menm se timoun mwen ye, gen bagay m pa ka antre twòp ladan yo. E pou wè kote misye rete a? Mezanmi. Sanble se bagay la k ap leve la, zèb, vye zèb k ap leve la depi youn nan timoun mwen ta gen yon tèt fè mal. Pè Lafimen, m ladann tou? O! Papa w wi k fè l. Gadon teyat mesye. Si w ka pale avè l, pale avè l, men mo misye di a, l ap peye sa wi. Pè Lafimen, n ap wè si n ka jere sa yon lòt fason. Ou mèt ale, mwen menm, m a wè kòman m a pale ansanm avèk papa m pou l jere sa. Men mezanmi, n pa t bezwen rive. Poutèt yon ti bwa patat 10,000 pyas, kiyès ki fè kòb? E pa nou fè kòb? Kòman pou n fè rive nan nivo pou n ap fè youn lòt menas sa? Epi misye dwe m yon kòb wi menn. Misye dwe m yon kòb wi. Se bat m ap bat ou wè sa misye ban mwen an, m t ap ba l bwa patat la men m t ap vire l. Men lè m ale bèt bay bwa patat yo pa t nan m. Bagay la gaye nan men m di misye tann mwen. Li pa dakò tann, se lòbèy li bezwen. Pa gen pwoblèm. Kòm misye di l ap fè m kriye, di l m ap tann li. Antouka pè Lafimen, bagay la pa bezwen rive jiske la. Ba misye nouvèl la pou mwen. M konnen, men jere sa. Jere sa tande. Men m kwè misye konn ki moun m ye byen. M kwè misye konn ki moun m ye byen. Poutèt ti kaka monnen sa a, misye vin betize avèk mwen. L ap jwenn a zo grenn li. M ap montre l. Onè! Pa gen moun la? Oh, sista. Oh, Woody. Sa gen la chérie a? Kòman w ye? Bonswa. Bonswa, e kòman w ye? M pa pli mal non. W ap mennen manman. Ah. M pa janm wè w, m pa gen kote w ou menm. M la. M pa la m soti Joe m te bezwen wi. Joe? Wi. Freo pa la non. Oh, Joe pa la? Non, misye pa la. Misye soti la, m pa konn kote misye ye. Sa w regle menm? M la wi. E bèl moun w ap fè sèlman manman? Ki bò sa? M te bezwen Joe. M pa rete non m ale. Oh, sa w ap gade la? Sa w ap gade la? Ah, ou konnen, m ap distrè m. Oh, gwo midi sa? Ou serye? Gwo midi sa, w ap gade fim pòno? Sa vle di moun pa gade fim pòno gwo midi? Oh! Non. Èske moun pa gad fim pòno gwo midi? Pa rete m ale. Antouka sista, sa w pral fè lakay ou? Pa gen yon w pral fè? Non, fò m ale. E pa e Djo m te bezwen. Ok. M pa wè Djo, fò m ale. Vin, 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 gade, gade, gade yon aksyon men. M p ap gade. E pa vin fè yon ti gade. M p ap gade. Vin fè yon ti gade. M ale, m pa rete. Vin fè yon ti gade, sis. Non, m p ap gade. Ah sis. Ou te ka gad ti videyo ansanm avè m toujou. Non, m p ap rete. Ah, e pa anyen ou pral fè lakay ou. Ah, se Djo m te bezwen, m pa wè Djo, m ale. Anben oke sis, m a di l ou te vin kote l. Enben oke. Kèt. Genlè pa ka fin gad ankò non. M pa ka di. Shit man. Enbesil wi men. Imajine pa t dwe. Li dwe pèsiste li menm. Mwen pou kò m ki la, e sa m t ap di sa ka vin di. Pa gen dwa pa pèsiste non men. Manzè sou sa wi men. Li vin avè bout bobori nan kò byen gonfle nan yon bagay. Antouka frè tann fèmen pòt la m al fè stil tande. Bagay sa yo kòmsi pou mwen sou devan mwen tou wi. Sanse pou tchwe m. Tchwe m! Tchwe n ap tchwe m. Shit! Antouka, isit m ap fè. Men, bon, kisa m fè la menm? M al kote Djo a m pa wè Djo. Se ou di m wè. Epi gwo solèy cho sa pou Rudy ap gade fim pandan l fè m wè bagay la. Epi m gentan sou sa la wi. Bon sa m ta fè la, m ta tounen kote Rudy a eh. Bon ki vye ide m ap bay la menm? M ta tounen kote Rudy a, kisa m pral fè? M ansanm avèk Djo, m ansanm avèk Bedson. De tout fason se Djo pou m jwenn. Ban m ale m a tounen. Sa gen papa? Kolot. Oh, kèk jou wi men m pa rankontre w men. M pa rankontre w. Oh, sa k pase? M p ap ka fè non. Depi kilè? Pou mwen wi. Mwen wi. Ah monchè, ou ta di sa pou tout lòt moun. Men e pa pou mwen frè. Non, w ap fè m fache. Mwen menm gen vye bèt mwen pou m al gade. Gade anba raje a la m te ye, m ap travèse pou m ale nan lòt jaden an la. Bon, ok, pou pa m enève. Non, ou pa ka fè sa monchè. Kay li m prale men. E kite mele m, w ap ban m tan pa m nan mwen menm. Ah monchè, men omwen, si m di w m pral kay li. Non, pa gen bagay konsa monchè, mwen menm avèk Lili sa k pi enpòtan. Se pa sa k pi enpòtan men. Bon, ou konnen n gen koze pou n pale, sa k pi enpòtan. Ban m di w. Pale avè m. M kwaze avèk kè m lòt jou men. Kè w? Ah monchè, m di w m kwaze ak kè m monchè, w ap di sa. Kiyès ki kè w la frè m? Fafane. Fafane bèl, Fafane bèl. Se Men frè m. Ok, w ap pale m de Fafane Clara. Anben pa sa m pral di w la men. M konnen frè, pandan m kwaze avèk fanm nan frè m, m pral bay fanm nan ti akolad, devine kiyès ki parèt? Mwen m pa twò fò nan bagay sa. Clara parèt men. Woy! Zen pete. Kòman zen pete a? Sa vle di ou pa kwè nan mwen? Kòm, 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 bon yon bagay rive konsa men e pa zen k pete? Ou pa kwè kòman zen pete a menm? Ah, si pa gen zen pete, papa w pa malfektè pou granmesi. Kòman e pa papa m monchè? Moun yo zanmi deja menn. Moun yo zanmi nan bouk la e grenn bagay tou, fanm nan kwè nan mwen, l konnen m p ap gen lòt fanm. Men pou m klè avè w, se bon fanm m renmen. M konn pale avè w deja, m di w fanm sa e bon fanm m renmen. Fanm ou konnen m renmen tout bon an, se fanm nan ou konnen bagay sa yo deja, fanm nan la. Kiyès ou renmen an frè? Fafane ou renmen? Onè! Oh, kiyès sa? Mwen menm wi, tati. Oh, kiyès sa? Mwen menm wi. Hey! Mezanmi pitit mwen! Wouyy! Bonswa tati. Kòman ou ye tati? Pitit fi m nan? Matant. Mezanmi! Gade, si w pa pale la m pa se ou menm non. Mwen menm wi matant. Ah! Gade pitit la tou lòt jou la k te tou piti la. Mezanmi! Wouyy! Oh, oh, oh! Ki van k voye w tonbe la pitit mwen? Tonton m ki voye m wi. Ki tonton? Tonton Jolibwa. Humm. Bagay serye w di la a? Wi. Ou pran nouvèl li? Wi, li pa pli mal, li rive an byen. Ebyen sè m nan, m byen kontan. Malgre m pa tande l, m pa pale avè l, m byen kontan li panse avè m. Pase bagay kòb sa a sè m nan te manke mete m kouri nan bouk la. Ay, m pa konn kisa m t ap fè avèk kisa m pa t ap fè. Kounye a, di m non, sa k pase? Kòb la li te voye m pote vini. E vre pitit mwen? Enben, ban m kòb la non. Kòb la anba kot papa m nan wi. Kèt, poukisa l pa voye kòb la ban m? Epi papa m tou di konsa pou m rive kote l la. Ah! Se sa papa m di m. Non, li te sipoze voye kòb la ban mwen. Se sa papa m di. Enben, w ap tou desann nan kot papa m nan tati pou konnen. Ayayay. Enben, pitit mwen, kounye a la, sa k pase menm? Ou pa antre lakay la, m ta, menm on ti dlo, menm on ti te m ta ofri w? Wi, manmi. Mesi, pitit mwen. Konsa menm? Wi, wi, matant. Ban m di w, ban m di w yon bagay. Pa bliye. Wi, tande. Frè, w ap tande m, wi? Zanmi w mwen ye. Men fòk mwen ka mete w nan bon chimen tou. Tann mwen. Talè, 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 ban m di w yon bagay. Fafane te lavil la, ou konn kisa l t ap regle? Kisa l t ap regle? Li te lekòl, li te lakay. Li te lekòl, enhen, enhen. Kounye a la, sa k dwe pa madan papa l ye. Sa k, ban m di w yon bagay, papa. Ou wè youn nan bagay pou w konnen, frè. Ou wè lè w ap chwazi, frè. M pa dakò, m pa dakò. Non, fò w tande m, frè. Non, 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 m pa dakò. W ap tande m, wi. Non, Kòman w pa dakò a, frè? Kòman w pa dakò a? Non, m p ap dakò avè w, monchè. M pa nan malpwòpte avè w, non, frè. On fanm m renmen, m p ap dakò ap pale jan w ap pale avè m. Non, frè. Non, non, non. Frè, ok. Èske w mache dèyè Fafane? Èske w konn sa l t ap regle anba lavil? Ban m di w. Ou imajine w gon fanm nan bouk la la ki renmen w, frè, wè, lè w fè chwa, frè, toujou chwazi moun ki renmen w plis ke w renmen l, frè. Pitit, m tèlman kontan wè w. Hey! Mwen gade mwen menm kè m tèlman kontan aswè a m ap resi dòmi. Aswè a m ap. Ah, tonton! Sa k pase? M pa pli mal, kòman w ye? Kòman kò a ye, tonton? Ou konnen m sezi anpil wi la. Tonton. Kòman sa, sa k pase? Sa w vin regle ankò la? M gen kèk jou pou mwen bay pa, ou pa vini. Se pa tonton Jolibwa ki voye m la, tonton. Konnen m pa. Oh, anben bagay la pa reyisi vre? Li reyisi wi. Ou pa wè yon souri nan figi m, pitit? Hein? Li reyisi wi, tonton, li reyisi. Oh, mèsi, papa. Ou di m tout bagay gentan oke? Tout bagay nèt oke. Anben, sa k pase la kounya la? Kòman? Se yon kòb wi, tonton m te voye m pote vini. An, l voye w pote kòb bay. Wi, tonton m te voye m pote kòb la vini. Men li pa vin avè kòb la la non, li di m kòb la rete nan men papa l. E mouche sa ou konnen jan jan pede ap pede radote nan tèt mwen, mwen se pa yon moun mwen m ka danse kole avè l. Bon, l di l voye kòb la, li vin a kòb la pou l ba w kounya w di m yon lòt bagay. Poukisa cheri w ap fè sa? Ou wè sa m te di w la? Kòb la pa nan men m non, kòb la nan men papa l, li pa monte avè l, se di li vin di m sa wi. M vin di matant mwen sa, matant mwen ap desann ak papa m, papa m ap tann m ap mwen. An, vin ba l ou. M ap pral pale yon bagay avèk madanm. M ap vini pit mwen. E bay sa m rayi a pou mwen, bagay la fèt menm. Se si ke papa m genlè ba w 500 goud. Wi. A bon m di w yon bagay monchè. Kote m rankontre avèk papa m? A monchè. E menm diskou m gen la. Kòman sa? E menm diskou w gen avèk papa m la. Kòman e menm diskou a? Non frè, fò m ba w limyè menn. Ann ale. Ok frè m. Ou pa t ladann, ou pa t ladann. Men si w te konnen papa m oparavan pa t renmen fanm nan. Tande, tande m. Papa m pa t renmen fanm nan oparavan. Konbyen tan ou gen ou pa wè Fafane? Frè, se pa tan m pa wè l la ki enpòtan men. Se pa sa ki enpòtan pou mwen. Kisa w konnen l t ap regle menm? Zanmi, sa l t ap regle a sa k pa t ap regle. On bagay depi w te timoun piti, ou t ap fè bagay ti jwèt bagay yo t ap kouri dèyè nou. Kounye a la, w ap regle bagay granmoun kounye a la, ou annik toujou nan menm bagay sa. Kounye a la, sa k di w, sa k di w manzè pa yon move moun? Fou w pa wè fanm nan papa. Menm si sa. Fanm nan vin pi anfòm wi menn. Pou anfòm, sa vle di ou pa chwazi sa k nan tèt moun nan, men w ap chwazi sa k nan kò l, pa vre? E moun w ap defann nan tou, sa k di w se yon bon moun li ye? Frè, li la nan bouk la avèk ou, ou gentan wè tout manyè l. Non, mwen menm, m gen bon feedback de li, papa. Bon feedback, li ka toujou konnen ou toujou pase anba lam nan la anba a. Li p ap fè dezòd la. Li konnen nou souvan nan sous la pi wo a. Li pa pral nan sous la, sa k pou di li pa fè grimas. Monchè, ban m di w, yo, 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 diskou sa mwen ap ban mwen an, se yon diskou m santi. Ban m di w yon dènye bagay. Ban m di w yon dènye bagay. Se yon diskou m santi an mwen menm, ou jis bezwen fè menm jan a papa m, men se pa sa ki enpòtan pou mwen. Sa ki enpòtan pou mwen an, frè m nan, yo, ou wè deja ou gentan fè m pran twòp tan. Ban m di w, ban m di w yon dènye bagay. Avan, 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 ban m di w yon dènye bagay, frè m. Ou wè lè w ap chwazi nan lavi sa, frè, konnen kiyès w ap chwazi. Paske ou konn sa w gen nan men w, ou pa konn sa w pral jwenn, frè. Dayè, ou wè moun nan vini, ou annik sote sou li, ou gentan kouri bezwen pran l. Alòske ou gentan gen youn nan men w. Mwen m ap di w sa frè, ou wè si pou chwazi, pou fè vi w frè, toujou bat pou fi a plis renmen w ke w renmen ou menm. Paske ou wè lè w t renmen fi a frè, li ka pran w li pase w nan labou, nan tout vye rigòl dlo sa yo n gen la wi frè. Men lè fi a, lè w wè fi a e li k plis renmen w frè, m garanti w menm si l ap manje yon vyann, ou di l ban m vyann nan, l ap ba ou l wi frè m. Ah, e gade bèl diskou mesye. Gade bèl diskou. M pa konprann. Mwen menm, m pale ansanm avèk ou antanke zanmi m, frè m, nèg m renmen anpil. Dayè, mwen m toujou di w sa, wè si w fè move chwa frè, zòrèy w ka vin pi long pase tèt ou wi. Bonswa mesye. Oh, bonswa bèl madam, kòman w ye? Ann cheri. Nou pa pi mal non. Nou pa pi mal. Eben, Joe, kòm mwen wè w ap pale avèk manmi, m ap oblije kite nou pou nou fè ti dyalòg. Wi, ou konnen. M t ap diskite yon bagay avèk misye. Pa bliye non, frè. Pa bliye. Wè pandan wè. Ok. Wè m ap antre anba raje a. Ah, pa gen pwoblèm. M konnen w anba raje a, ou ret ale. Ala bon nèg bon kan isi. Sa k pase? Pandan m wè w la manmi, lakay ou m ta pral la wi. Oh, sa k pase? Sa yo menm mesye, nèg yo se paske chèche tout dlo yo nèt mesye, ou pa ka jwenn ti dlo menm pou lave figi w, menm pou jaden w, bagay sa yo pou ta Ey, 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 ey! Ey! An se ou k bare dlo a? Se ou k bare dlo a la pou m pa jwenn dlo a desann anba nan jaden m nan? An! M konn ki nèg nou ye wi. Se nou menm se k ap konn ap poud ou menm mete la pou nou fout m on kout poud. Ey! Malfektè sal! Wi! Malfektè pye atè! Malfektè p ap benyen! Malfektè pantalon ble! Kite dlo a pase ban m. Gade koze mwen menm! E malfektè parèy ou m ye? Malfektè parèy ou m ye, m vin tann kout pou ou nan dlo a. M konn ki nèg nou ye. M konn ki nèg nou ye menm. Se sa k fè w ap pwomèt lafimen an. Gade, wè nan tan sa a, moun pa pwomèt moun tande. Se granmoun ki non w. W ap pwomèt li ou pa fè l mal, w ap fè sesi. Ou menm avèk tout mal lafimen, malfektè sal ou a, ki vòlè lajan m, ki vòlè lajan m, m ba l lajan m pou bwa patat, pou l vann mwen bwa patat, pou l vann mwen bwa patat, lafimen voye w, lafimen voye w malfektè sal. M pa ka tande lè w fout di m lafimen. Cheve tèt wouj, pantalon pye sal, senti mare avèk mouchwa wouj, a mouchwa pantalon bèk, hein, mwen menm. W ap fè sa? Mwen di w ap pwomèt, w ap pwomèt ou ka fè. Bon, si yon malè rive l, ou ta pa pran tan kribich konsa pou rete pou di konsa wi, malè ap rive nèg la. W ap yon malè rive l vre. W ap fè l kale l lajan m. Pase wè mwen menm, ou pa wè zòtèy mwen avèk egzema. Tout sa ou plen egzema. Se bonè m leve, m leve bonè pou m fè 50 goud. M travay di pou m gen 50 goud. An, malfektè sal yo bay pou lafimen parèy ou a, Li pran lajan m, kounye a pou l ban m bwa patat, li pa ban m bwa patat, li pa ban m lajan m, mwen menm m ap pran kafe. Te bezwen m? Non, pa fòseman e mwen ki te bezwen w non. Ti frè m nan, m t ap pale avè l talè a, li di m ke manmi di l bezwen m. Oh non, m pa. M di, ban m, ban m, ban m pot janbe m rive kote w la. M pa tèlman bezwen w non, m te jis mande pou ou, men ou fè kè m kase la. Poukisa? M panse se kèk dezòd ou fè wi. Dezòd, ou konnen m dezòd? Bon w konnen nan bouk la e mwen e sitwayen zòn nan m ye m pa dezòd. M pa nan dezòd, ki dezòd ou panse m te ka fè? Ki dezòd? Men sa k pase? Senpleman, ti frè m nan di, ou bezwen m, vi ke m konnen depi granmoun di ou bezwen yon timoun. Ou fè kè m kase wi. Epi, ou dwe al jwenn granmoun nan. Clara ansent. Pa met pa sa, ah, ki bagay gwosè bagay yo. Men non, ou gentan fè kè m kase la vre wi. Non, pa, bon men bon, si ou kounye a ou ka met nan tèt ou nou fè ti dezòd tou, pa gen bagay sa. Se pa sa l ye, se pa sa l ye. Menm dezòd la pa ko gen. Pa ko gen dezòd. Ou konprann? Senpleman ou te mande m, kòm respè m konnen ke ou gen, m ba ou e ou ban mwen tou. Yo te di m w ap rele m. M t ap travèse. Non, non, al jwenn ou pou m al tande sa w bezwen, sa w ap di m nan. Non, se pa anyen non. M te jis mande pou ou. Ah, byen. La, manmi cheri. M te jis mande pou ou. Kounye a la, w ap fè ti mache? M ap fè ti mache, ou konnen. Mwen lapli pa vle tonbe. Ok, tout rès moun yo anfòm? Wi, yo pa pi mal non. Ebyen, manmi pa gen pwoblèm non, m kontan wè w wi. Ebyen, ni mwen tou. Fè atansyon wi cheri a. Wi, pitit mwen. Manmi dakò manmi cheri. Ebyen ok, salye moun yo. M ap fè sa dakò. Ebyen ok. Ok. W ap kontre avè l? Mwen menm m ap kontre avè l. Ou mèt al di malfektè sa l wè. Nenpòt bagay misye genyen, se ou nan sou kont ou. Sa e koze pa w. Epi tou, pandan w ap di konsa, se mwen k rete dlo. M ap mete poud nan dlo pou ou. Al pale a majò, tande. Al pale a majò. Al pale a majò la. Al pale a majò la. W ap vin pwomèt mwen. Si m ka pale sa, m fout kase kò m fout anba. W ap vin pwomèt. Mwen menm wi. Se moun ki gen nan. Pye m bon, ponyèt mwen bon, bouda m bon, devan m bon, dèyè m bon wi. Si pa moun nan, m fout kase kò m fout anba. Si se pou mwen, ou p ap gen. Gade. Ou pa gen bout kanna nan bouwèt ou. Ou pa m okipe w. Ou pa gen bouwèt la nan ou pa gen bout kanna nan bouwèt ou. Mwen menm devan m bon, dèyè m bon, ponyèt mwen bon, bouda m bon, pye m bon, karatè m bon, jidoka m bon. Sa te ka nan tou mouri konsa, ganvi mouri. Ah oubyen mwen k pou chè w? Tonnè kraze m ap touye w. Dlo a byen pwòp la pase nan jaden kaman. M pa okipe w. M pa okipe w. Bon. Mwen m di w sa. Ou wè douga lafimen? Devan m bon. Bon sou kè m. Dèyè m bon. Bon. Sou kote m bon. Nan mitan m bon. Gade, m pa okipe w. Se pa yon moun, se gen moun la. M pa okipe w. Pa yon moun la m fout kase kou l. M pa okipe w. Pa yon ap gon grenn je kanmenm ki wè, ki m fout kase kou l wi. Sanzave a. Granmoun sanwont. Li fout pran dlo a tantan kenbe dlo a. Malfektè sal! Malfektè pye atè! Malfektè pap benyen! Ki moun lap di malfektè? Gade! Ki moun lap di malfektè? Gade! M pa ka yon wòch nan zòn nan. Gade! Si m jwenn nou, m fout kase. Ha? Bon, ok. M pa dakò. M ap vin jwenn nou kanmenm. Frekan. Santi chyen, santi ave. Ok. Ou bon cheri, ou bon bebe. Sa ou ye? Cheri, ou byen bay.